Un prophète n'est jamais honoré dans sa patrie, où nul n'est prophète dans son pays. Fin de citation. Sa fè il y a 2000 ans, lòske Jezi Kris te piti, menm frè ki te sot nan menm matris a Jezi Kri yo, pa t kwè ladan l. Poukisa ke Jezi Kri li menm, li te konn jwe mab avèk yo, li te konn mete l enb, yo te konn manje menm manje avèk li, e vin prezante tèt li kòm Dye. A konbyen pli fòt rezon, ou menm ki sot nan andeyò kèlkonk, ou soti nan zòn rekile, sa ka rive menm 1% de popilasyon nan zòn sa a pa rive reyisi vi yo. E ou konn fè pati privilèj, ou konn ap fè menm eksplwa nan peyi etranje. Konbyen de moun nan zòn sa a ki te gen menm laj avè w, ki te gen plis opòtinite pase w nan moman sa a, ki vin egri de ou? Ki te ti, lontan li te Ti Jak, kounye a Ti Jak vin devni yon antwopològ, Ti Jak vin medsen, Ti Jak vin arkeyològ, Ti Jak vin sosyològ dans un pays de renom, dans un grand pays économique, dans un pays développé quelconque. Jounen jodi a, moun sa yo ki te mizerab ansanm avè w la, yo pa ka zanmi w ankò. Sa pa vle di ke ou plis pase yo, men fason w ap panse, ou gen vin gen yon filozofi ki rich, e l'homme est le produit de son milieu, fason ke, e pa egzanp, si se a blan w ap viv, jan blan yo panse a, se prèske konsa w ap panse. Ou vin gen yon ide ki yon ti jan pli elaji e du monde. Li vin pèmèt ke moun sa yo vin pran w kòm ènmi yo. Ok? Kèlkeswa l te frè w, kèlkeswa te zanmi w. Se pa dans tous les cas, men sepandan, la règle générale est plus forte que l'exception. Que l'exception, se sa. Posibilite, gen kèk zòn mizerab Bondye te retire w ladan. Si w te ret ladan, pou entelijans ou genyen an, posibilite, swa yo te tiye w oubyen yo te fè w fou. Paske w se yon peyi ki se nimewo 1 pou la magie noire a o nivo mondyal. Se ki fè, tout moun p ap kontan, yo plen sipèstisyon, tout moun p ap kontan pou reyisi. Pwòp fanmi w, tonton, gen dwa tonton, gen dwa frè w, gen dwa kouzen, eksetera. Pa ka dakò pou devanse w konsa, ou te ti kounye a. Sitou, si vi ekonomik ou te pi ba pase yo, li pwobab pou moun sa yo e kapab e ou vin, yo vin fristre kounye a. Sa a se pa yon bagay ki fèt kòmsi ke se yon bagay ki vin tou natirèl, oke. Posibilite, se moun sa ki te gen opòtinite pou l te manje yon diri blan nan tan an. Epi ou arive ou sipase l, ou vin antre Pòtoprens, epi ou vin pati, ou al aletranje kounye a kote moun ap viv tankou moun, ou vin gen yon mod de vi. Menm dlo trete kounye a ou ta rive Ayiti, ou ta bwè dlo ou te konn bwè lontan, l ap ba w dyare. Paske sistèm ou genyen an, li pa pèmèt ke ou kapab manje fatra ankò. Gen kèk manje ou te konn ap manje, e pa minimize ou vin minimize manje a, men posibilite sistèm ou gentan dezabitye a mod de vi sa. Ou vin dezabitye san kouran, ou pa ka viv san kouran, ou pa ka viv san entènèt. Ou ta parèt nan zòn sa, ou gen dwa di Estera ou fè. Men ou kite yon mod de vi, il y a des décennies, il y a une décennie, il y a des années. L'homme d'hier n'est plus celui d'aujourd'hui. Men se pa tout moun ki vle aksepte filozofi sa nan vi a. Li se yon reyalite. Lè ke Ti Jak afè l pa t bon, afè Ti Jak pa t bon tou senpleman. Men lèske afè Ti Jak bon, si Ti Jak te konn manje pen a manba, posibilite si Ti Jak ap manje janbon kounye a, l ap manje sandwich, l ap manje anmbègè. Li se yon dwa, paske Ti Jak fè yon efò pèsonèl, li fè yon efò enòm ki pèmèt ke l kapab pwogrese. Men antouraj ou p ap dakò, paske yo toujou nan mizè a, yo toujou nan kras la. Yo t ap renmen tou pou w ta nan mizè menm jan avèk yo, lè sa w ta ka zanmi yo. Kounye a ou sipase yo pa dè zefò pèsonèl ke w fè, ou fè dè zefò entèlèktyèl, ou fè dè zefò psikolojik, ou fè dè zefò ekonomik, ou fè dè zefò sosyal, ki pèmèt ke moun sa yo, yo pa zanmi w, yo pa nan kad ou ankò. Sa se yon bagay ki natirèl. Se paske yo pa moun. Men fason ke w ap panse, ou gen dwa pa egzanp, ou gen dwa pale de yon liv de lane kèlkonk. Menm si ke nèg la te etidye, petèt kote l ap viv la, li fè enpak sou li. Pa egzanp, lòske yon nèg ap viv Pòtoprens, ou pran nèg sa a, l al viv avèk moun andeyò kounye a. Aprè 5 an, li tounen menm jan ak moun andeyò yo, li panse menm jan avèk yo. Poukisa? Menm konesans li ta ka akeri par l'intermédiaire de la technologie, li p ap ka transmèt yo vre. A kiyès li pral transmèt yo? Nan ki milye anbyan li pral transmèt bagay sa yo? Se ki fèt, lè yon nèg Bondye ba w opòtinite, lanati ba w opòtinite pou kite yon espas e ja di, ou pa sipoze tounen nan espas sa ankò. Paske posibilite ou vin yon andikap kounye a. Kèk fwa se ou k vle senatè, kèk fwa se ou k vle depite. Ou konprann? Ou ka al vòlè, ou ka al fè koripsyon, ou ka al domine moun. Tandike ou gen bon plas ou aletranje, ou gen bon pòs travay ou aletranje ou kite. Sètadi, fòk ke jenerasyon sa, se jenerasyon pi entelijan ki janm egziste nan mond lan, fòk ke yo kapab aplike filozofi sa nan vi yo, afen ke yo kapab e gade vi yo. Si Bondye te mete pou yo viv 70 an, yo dwe viv 70 an. E pa pa maji pou yo tiye yo 30 an apre sa lisans, 40 an apre sa mètriz, 45 an apre son doktora. Gen kèk lanmò se moun nan k chèche l. Ok, zòn natal ou, ou pa kondane pou al viv nan zòn natal ou te fèt la. Pa gon kote ki ekri, ki di ke Montesquieu te fèt an Frans, e Voltaire te fèt an Frans, epi yo te adore la monarchie anglaise. Il en va de même. Montesquieu pa la. Jodi a e Ti Pyè ki la. Jodi a se mwen ki la, El Conquistador. M kapab di menm sa Voltaire te di a, pa sa Montesquieu te di a, le hasard m'a fait naître en France, le hasard m'a fait naître en Haïti. Sètadi ke lòske Ti Jak te konn manje patat ansanm avè w, kounye a Ti Jak pa nan mizè ankò, fò w respekte efò Ti Jak la. Yon fwa ke w pa dakò pou respekte efò Ti Jak la, w apèn kòmanse egri. Paske menm si le lièvre est ton ennemi, il faut avouer sa rapidité à la course. Ann aprann apresye efò. Ann aprann apresye pwogrè. Si n fè sa, gen kèk, menm fwa ou konn ap al legliz, ou legliz ou jwenn moun ki egri. Legliz pa ta dwe gen moun ki egri. Legliz gen moun ki fristre paske tèl frè reyisi, tèl frè reyisi. Kot Bondye k ap priye a, si w pòv epi w mande Bondye, kòman w fè pòv? Si w pa ka manje, mande Bondye w la. W ap priye a, kòman w fè pa ka manje? Si jamè w fè sa, ou aji avèk kè, avèk dwati, m garanti w menm si w soufri, w ap reyisi kanmenm. Ou pa bezwen egri de moun ki rive avan w. Pa fè sousi. Sòm 37, e sa l di. Ou pa konnen kòman moun nan, ki kote l chemen l pase, li rive, menm si l te pase pa wout dyab, li rive. Ou menm, gade chemen pa w la, gade cheminman pa w la, pou wè kòman w ka rive. Abòne a chanèl la, Amos El Conquistador. Nenpòt sa n kòmante, dislike oubyen like, cela me convient. Merci. Bye bye.